Cheri, ban m di w yon bagay. Moun pa plede pou moun. But sèl sa m konnen, Jeff pa nan bagay sa yo. Paske se pa bagay Jeff janm vle tande pale de li, bagay maji, moun ap fè maji, jan de bagay sa yo. M pa ka plede pou li. Ou wè sa w ap di an la? Bounda Nini. Ou wè demen si Dye ve? W ap make sure ke w fè misye soti deyò nan kay la. Pou l ale, m pa konnen ki plan w ap fè avè l. Mwen menm m pral fouye chanm li an. E tonnè krazèt mwen, se yon egwi m jwenn anndan, m ap fout li deyò anndan. Enben, cheri, nenpòt sa w vle a, w ap fè l, oke baby? Mwen m avè w, nenpòt desizyon w pran m avè w. Eseye wè sa w ka bebe cheri. Sa k ap fèt la, Jeff? Poze. Ki mirak granm maten sa w tcheke m la, menn? Sa k genyen? Monchè, youn nan rezon ki fè m tcheke w bonè konsa, menn, ou konnen patnè m ou ye, menn, pa gen anpil nèg pa bò isi, e sèl ou menm, menn. Ou pa dòmi, menn? Figi w ale, patnè m. Monchè, e pa dòmi m pa dòmi non, menn. M ap panse a de seri de bagay, menn. E sa k fè m tcheke w, menn. Ou pa konn wè gen bagay k ap travèse w, ou pa ka kenbe l pou ou ankò, ou oblije anvi chak moun k ap pase w anvi pale avè l, menn. Monchè, m pa viv byen non, menn. Oh. Kòman ou pa viv byen, sa vle di, Jeff? Ou avèk Farah, bil ou peye, asirans ou, tout bagay peye. Kòman ou pa viv byen? Se sa w panse. E pwoblèm sa nou genyen anpil gason Etazini ki fè nou visye a wi. Ou panse peye bil, e jwenn kay, sa k viv byen. Lè w avèk yon fanm, tout ti bagay fanm nan ap fè jalouzi, tout ti bagay fanm. Tande byen, m pa konn si se paske m bay Farah twò bèl lanmou, m manyen Farah twò byen. Farah vin kenbe m yon fason, tankou esklav mwen ye wi. Oh oh! Jeff, m pa konprann ou. Farah twò damou m menn. Li pa ka konsa menn. M pa renmen sa, yo, m pa renmen sa. Pase, lè moun nan vin renmen w twòp menn, li vin fè w soufri tou, moun nan vin pè pèdi w, moun nan vin pa ka ba w libète w. E m ap di w sa tou, by the way, papa, m vle w fè w konn sa. Nenpòt lè w gen dwa tande Farah rele w, li ba w yon manti oubyen l ba w yon pawòl oubyen l di w l pa avè m ankò, m p ap, relasyon sa p ap pase yon relasyon men m ka bay vag. Ou ka tande m nan kay la pandan w tande m nan kay la epi m pa nan relasyon an. M ka nan kay la m pa nan relasyon an menn. Jeff, ou genlè pa dòmi ou pa dòmi ki fè w vin pale bagay sa yo la paske m pa ka konprann. Ou pa ka yon nèg k ap viv byen nan nivo sa. Men pwoblèm nan, men pwoblèm nan, men pwoblèm nan, men pwoblèm nèg isi genyen. Depi yon ti, depi yon fanm ka peye kay pou ou, depi fanm nan ka peye yon ti machin pou ou, w ap viv byen. Bebe. Cheri. M pa jwenn anyen nan chanm nan. Ah, bebe. Pa gen endis menm. Cheri, m te di w sa, e ou menm k ap bay tèt ou pwoblèm. Mwen di w, misye pa nan bagay sa yo. Tout tan sa m fè avèk yon moun la, m pa konn sa l ka fè, sa l pa ka fè. Cheri, e lòm li ye. Ban m di w, rèv ou fè a rete nan kad yon rèv, ok? Sa vle di ke sa k fè w fè rèv la, e paske bagay sa tèlman nan tèt ou, w ap panse avè l, panse avè l. Kote Jeff pral pase pou l al bay fè maji pou ou? Fè maji pou ou, pou kisa? Oh! Cheri. Ah, bebe. Non, cheri. Gen bagay, an nou, bagay sa retire w nan tèt nou. Pa al di l fè maji pou kisa? Bon, oh, bon m nan ta avè w kounye a al gade l yon lòt nèg kounye a k ap fè, ah. Bebe, menm si l ta avè m, nou kite, nou kite nèt, ok? Pa gen enterè pou Jeff pral nan fè maji, pral nan bagay. Ou pa bezwen. Rèv la w fè a, m di w kenbe l nan kad yon rèv, that's it. M fin ak sa m di w la cheri. Ase bay tèt ou pwoblèm pou bagay gras, baby. Non, men de tout fason, konn sa k genyen? E m ap kontinye swiv misye paske ou di m ke misye pa genyen kote pou l ale. E mwen menm, kòmsi m konprann sitiyasyon an isit, Kòman l difisil lè w pa gen kay. So, gon grenn bagay m ap di w, nenpòt endis mwen jwenn nan misye ap deyò. Jeff, ou alèz wi papa. Humm. Oh! Jeff, kòman w ye? M kontan wè w wi Jeff. Mwen menm tou wi, mwen menm tou wi. Mezanmi, e bèl w ap bèl wi. Ou nan kay la Jeff, m kontan wè w. Nan kay la la m pase wè frè a. Ok, ok. Konnen m pa gen lòt zanmi, e frè a m gen la. Se sa. Se toujou yon plezi pou w la, Jeff. Mwen menm tou, cheri. Ok, ok. Ebyen cheri, pandan Jeff la, m ap vini, m ap rive nan mall lan, m pral achte yon bagay. Enben ok. Ok, dakò cheri. Bye Jeff. Bye, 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 bye. Lè m ap di w alèz la, Jeff, ou panse se jwe m ap jwe? Sa k genyen? Ou pa tande sa l di w la, frè m? Li pral nan mall. Ki pwoblèm sa genyen? Ki pwoblèm sa genyen? Ou konn depi kilè yo te konn peye chèk nan kay la? Humm. Men pou fanm lezi konsa brother. Li gentan pèdi 2 djòb la brother. Wè Farah li menm, li travay, li peye tout bil. Menm rad sou ou, Farah achte. Ou tande? On ti manje li mande w pou fè pou li. On manje ki ti an. Oh, sa pa anyen non dyab, ou pap fè anyen nan kay la. Oh, chak maten ou leve, prepare ti manje, sa pa anyen paske l ap travay. Men, men mwen menm ke m chache travay m fè tou. Jeff, lè m di w se byennere a, ou gen pou w wè l wi. Wè, m pap ba w manti, wè madanm mwen menm menm, se yon kaye m pran m ap ekri pou li la wi frè. M ap ekri pou li, m ap ekri, m ap li, paske ban m di w, se mwen menm ki travay, k ap pot kòb nan kay la pou l al, pou l al, pou l al nan mall ou wè l prale a la. Se mwen ki manje, se mwen k lave. Tout bagay se sou kont mwen yo ye, frè. M p ap ba w manti, wè mwen menm, e tann m ap tann li la, depi kay m plen m ap tou fout li deyò nan kay la, brother. Tande non ti kout. Ou konn pou ki rezon m rele w la jodi a? M rele w pou m ka pale w de zanmi w Jeff. Paske m wè gen bagay, misye genlè pa janm mete w okouran de yo. Alò mwen menm m jije nesesè fòk m ka mete w okouran paske lè bagay yo pat bon, lè yo bon se toujou ou menm mwen rele. M te vle di w ke mwen menm ak Jeff nou pa ansanm ankò. Sa w di m la Farah? Non, nou pa ansanm ankò. M pa konnen pou ki rezon ke l pa di w sa. Men nou pa ansanm. Ke w wè mesye ki te ouvè pòt la pou ou yè la, e mari m. Oh yeah. Oh! Jeff pa di m sa non. Bon, li pa di w sa, li ka gen rezon l pou sa. Men Farah, sa Jeff ap fè anndan toujou? Non! M oblije kite Jeff la paske pa bliye mwen ki t al pran Florida. Li di m li pa gen moun isit. E ou menm se sèl ou menm li genyen, li fè m konprann ke kote w ap viv la, li pa ka al kote w lan, li bagay. Bon, mwen menm, etanke yon moun ou te ansanm avèk li, fòk menm bon sans ou ka ba ou, ou pa ka lage moun nan nan lari paske se mwen ki t al chèche l Florida e mwen ki te fè l vini bò isit. Men grenn bagay m ap di w, Pale a misye pou l chèche yon travay. Paske si misye pa peye m kay la, li pap ka ret la. E anplis, mari m nan vin okouran, m pa konn kisa misye pral deside. E si misye pa vle Jeff rete, Jeff pap ka rete. Pale a misye pou l chèche yon travay, pou l ka chèche yon lòt chanm kay pou li ale. Bon, Farah, sa vrèman fè m mal se konsa sa fini. Men, m te pale a Jeff anpil wi. M te pale a Jeff anpil. Sa vrèman fè m mal sa pase konsa. Ebyen, se lavi. Men, m ap pale a misye pou l jwenn travay la. Ebyen, ok. Mèsi. M konte sou ou. M pral fè sa. Ok, thank you. Kòmsi mwen menm Jean Marie pou m wè Ti kirikou sa vin pike m nan dòmi. Mwen menm mèt gason. Pa enkyete w. Nan lavi ou pa konn kote w ap ye demen. M p ap pouse do misye pou m mete l deyò. Men m ap tèlman ba l remò la, kè l ap bloke anndan kay sa. E depi m bo fara tèt li cho. Kòmsi li nan tchoutchout. Fè figi l tankou chen k pete nan priyè. Bon, ou wè m nan mouda l. L ap soti san m pa di l soti. Ah! Bon madigra pa fè m pè kounya la sa m wè la ah Ok Ok. Poze w la frè pam. Yeah. Poze w la wi. Nou poze, anfòm wi. Ou dèyè a la wi. Yeah. Ap pran ti van. Chè chalè a, chalè a rèd anpil wi man. Yeah, nou pa gen chwa non man. Chalè a rèd man. Nou pa gen chwa non frè. Eben, e, m anndan an baz. By the way, banm di w bagay frè. Banm kèlke segonn non. M chita la m pale avè w. Ah, ok. Monchè, banm di w, lè m te wè w la, m te pran w kòmsi pou yon nèg ki real. Paske, e mwen k ap pale, paske si w te kòmsi jènjan vre, m ka konprann Fara te gen dwa kòmsi nan difikilte, l santi l mal alèz pou l di m ke w te nèg li, men pou jan m ye avè w la, Se yon bagay pou ta li k mete m sou menm. Paske m ap ba w manti menn. M se yon nèg kòmsi m ba w manti menn ki renmen nèg ki real. Gade, ki gason. Lè m di w gason an, e pa gason e jan w chetif la non. Non. M ap pale w gason nan mantalite. Paske m wè, m wè se bagay kòmsi sa w fè a bagay grapyay nèt menn. A monchè. Monchè m pral di w sa k pase menn. Youn nan rezon ki fè m pa t di w ke. M t avèk Farah, se paske ou konnen, m pa dwe w esplikasyon, sa se youn. Epi lòt bagay ki genyen tou, se pa yon bagay ki te twò enterese m tou. M t avèk Farah, nou vin kite. Pafwa, gen bagay ki rive fò l te rive. Ou konnen tou, se pa tout nèg ki gen kouraj restavèg. E pa tout nèg tou ki renmen kòmsi lè fanm di, agoch, adwat. Nan mitan, sou kote. Paske gon jan m leve, fason m leve mwen menm, m leve m jwenn papa m, misye ap frape, l ap travay, manman m menm ap pran swen kay la. Men m wè fanm Etazini, anpil ladan yo itilize nèg yo, sitou gason visye yo, pou fanm kay la. Sa vle di ke sa k vin gen, mwen avèk Farah nou vin pa ansanm ankò. E pa yon, e pa, e pa yon separasyon ki deranje m. Se paske m bouke restavèg e m repran nanm gason m, djidjidji, dandandan, e m repran plas mwen, epi m di bon, ann kite l ale menn. M nan pi bon pozisyon kounye a la, imajine m sòti lè m vle, m fè sa m vle, m p ap leve prepare ti spageti, m pa leve kòmsi, m pa, m pa yon restavèg nan yon sans ke m kanpe dan. So, e konsa menn. Konprann? But, sa gen nan lavi, fò w konnen sa menn, klè. Pafwa gen bagay ki fèt. Si, jounen jodi an la, tande, jounen jodi a w avèk Farah menn, sa pa deranje m. Paske w avèk Farah, se paske, se paske m vle nan yon sans. Paske, si m te toujou kenbe menm prensip yo, leve le maten m te, m te jwe wòl restavèg mwen, leve, kouk, jan w ap fè l la, fè ti preparasyon, dayè, dayè, tankou si se pou sou kabann bagay sa yo, e ti kal gason m ti kal gason. Men apre sa gason, ou konnen fanm, pa ba w verite, men brother, yo, trust me frè m, nou, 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 nou move wi. Elsie, Fon ti kanpe m pale avè w. Chak lè m ap klarifye de se de bagay avè w nan kay la, ou toujou di se diskisyon m ap fè avè w. Elsie, gad lè li ye, depi maten w sòti se kounye w ap rantre. Menm yon ti manje w pa fè pou mwen. Wait, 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 wait second. M pa konprann sa w ap di an. De kisa w ap pale la a? Kòman w pa konprann nan? Non, m pa konprann paske se yon bann diskisyon, diskisyon depi semèn pase, m pa konn poukisa. Men li ankò. Men ni, yo pa ka pale avèk, yo pa ka pale a Elsie nan kay la. Yo pa ka pale a Elsie nan kay la. Atann, avan tout pawòl sa yo, mèt kay la pa la? Oh. Elsie, se mwen k ap travay, peye bil, peye dlo, peye kouran. Non, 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 non. M konprann tout sa w ap di yo. Men mwen menm, m pa abitye nan jan de bagay sa yo. M pa abitye ansanm avèk yo. Se yon diskisyon, yon pawòl anpil, yon pawòl anpil. Ou pa konprann. Ban m di w, ou pa, e mwen k ap okipe w nan kay la Elsie. Ou pa ka pede shopping tout tan, ou pa menm manje, ou pa fè m ri. Ekout, Ti kout, Ti kout. Ou poko janm wè gason k ap okipe fi, Ti kout? Non, non, Mary. Ti kout, ou poko janm wè gason k ap tekè fi, bay fi machin, bay kay, tout bagay. Yon ti chanm nou anfème la, chak jou diskisyon. Men pa bliye, oparavan kijan l te ye. Pa poutèt m p ap travay kounye a Ti kout, pou w ap manipile m like. Ou tande sa w ap di? Oparavan. Men kounye a se 100 percent se mwen k ap peye bil la. Ou wè kounye a m ap di w sa. Ou wè bagay w ap achte yo, lè w deyò a dòmi sou yo deyò a. Men Ti kout, nan nwit ou konn sa pou fè bil yo, pran yo mete yo nan fant janm ou. Men ok. Paske oparavan m te konn fè l. Paske sesi di, sa yo m sot achte se pa lajan. 1000 dola w te ban mwen an Ti kout. Li anlè a wi, ou vle monte al pran l? Ok. M pa konprann, paske se yon diskisyon, m pa leve nan jan de bagay sa yo. M pa leve ladan l. Enben ok Elsie. On pawòl anpil, on pawòl anpil, kòmsi m p ap travay. M p ap travay kounya. Men m t ap travay. Ou sonje l te 50 50? Ou byen di l te 50 kounya se 100 pousen kliyan mwen k ap peye bil nan kay la m di w. Men ou sipoze fè li, paske m pa, fò w ka sipòte m monchè. Gen konsyans. Kounya m pa ka fè on ti sòti pou m al achte on bagay se toujou yon pale anpil. Oh. Ok manman. Ok. Eskize mwen. M ret nan kay la pou m moutre w sa pa brennen m, sa pa deranje m. Gen nèg ki pa t ap rete, jalouzi te ka tiye. Wi, gen, e bout nan tou papa, gen nèg ki pa gen kote pou yo ale tou. E sa k pase tou wi. Tankou gen de nèg depi yo konnen yo pa gen kote pou yo ale frè m, y ap reziyen yo a tout bagay. Ou konprann? Y ap reziyen yo a tout bagay. Li pa fòseman sa tou. Gen de nèg tou, li gen dwa, gen nèg tou ki gen dwa gen kote pou yo ale, men piske pou yo moutre fanm nan, yo gen bagay ki pa fè yo mache, yo pa kyè de li, se. Sa vle di pou nèg la ka moutre w li geri. Oh, e sa m di w, chak moun se yon moun. Mwen menm, m p ap ba w manti patnè, m pa t ap la. Non, m pa t ap la. Oh, m pa t ap rann, m pa t ap rann yon fanm sèvis sa. Ou ki ta avè m, epi kounya la pou ta gen yon nèg, nèg ou la ap falsis nan zòrèy mwen, m pa t ap la. Gen nèg ki sanwont tou. Si se pa kote w a, nèg la pa gen pou l ale. Gen sanwont wi ki nan kò l. Monchè, m gon bagay m al regle menn, m pa rete menn. E kwè m toujou tande y ap di malere pa ka gen plizyè defo. Misye visye, restavèg, e misye frekan ankò menn. Si m pa fè yon jan m poze misye, misye ap poze m wi. Gad jan yon ti soufrisken frekan mesye. L ap vire la ti bounda l sou konn rakoun yo. Oh oh. Oh oh. Ap frape la wi chèf la. Yeah, map fè yon ze avèk Wòldòg. Oblije, ti zonyon, ti tomat kap rache. Bagay gran chèf nèt wi. Bon, pa gen chwa non frè, ou oblije wi men. Pa gen chwa brother, ou oblije. Menm labib di sa wi. Se nan travay richès la ye. Lamann pap tonbe ankò, pa tann fanm fè pou ou. Labib di si yon moun parese w pa dwe manje. Ay, lontan te gen bèl mizik wi. Oh si te gen, te gen frè m. Si w pa travay nan basement w ap ye. Sa bon, sa te bon. Bèl mizik, bèl melodi. Si w pa travay, gwo kè k ap tiye w. Labib te pale nou l di, pa vin rete sou kont moun, nou pa gen kote pou n rete fin frekan. Sa te bèl mizik wi alepòk. Yeah! Moun sa yo pa fè mizik sa yo ankò. E cheri doudou sèlman yo pale. Yon moun ap travay di konsa, e jan de bagay sa ou bezwen. Bezwen yon nèg ki pou konprann ou. K ap chouchoute w cheri, k ap ba w love. K ap fè ti manje avè w. Bon bagay. Ou bon. Nou pral fè swivi a, nou pral frape. Pa gen pwoblèm cheri, depi m fin manje, jodi a m pa pral travay. Ah men, nèt ale. Nèt ale. Bon, jodi a la, gade. M gon yon kote m bezwen pou piyoye. Lè m nan aksyon m ap moutre w. Ay, ou konnen, gade, gen, m ka kenbe w. M pa ratay, m pa ti rakoun. Ap di konsa. Oh, e men rakoun, ou pa konn wè ti rakoun yo k ap moute pye bwa, yo tou chèch, yo tou kout. Sa fè m di w sa, m pa ti rakoun, m pa di anyen non. Rakoun e pa yon bèt li ye, ou pa tout tan w ap gade l nan pye bwa la, k ap moute. Ou wè ki ti bèt wi. Yeah. Gade, mwen annik pale de mete pye w la, gade bagay la. Se ou ka kite l, lè fini nan manje. Lè fini? Ah, se bon. Ok. Ale fè w pipi la, gade. Pipi. Ann ale, ann ale, ann ale. Non, e la, m ap bèk frè m. M ap fè yon ti bezwen la, wi. Si fanmi, zanmi ap di fòk nou antann nou. Menm mwen, menm Wotoumi Da Campus nou foure bouch nan koze a. Ok, lè m vin gen nèg mwen sa m ap fè? Lè nèg mwen ap monte nan kay la, la sòti sa M pa gen pwoblèm, m tankou yon lokatè. Antann pou n antann nou. Lè l sot travay fò l ka jwenn manje. Antann pou n antann nou. Lavi USA pa dous. Antann pou n antann nou. Pou relasyon an ka byen mache. Antann pou n.